Mesye, e kounya m wè paran ayisyèn yo fòkè tande. Dimanch aprè midi pandan m chita nan yon ti reyinyon familyal avèk yo n ap pale, m mande yo 1000 dola ameriken pou m ka achte yon iPhone. Oh oh, ou detòryore monchè. Oh oh, yo tire pye frè m, yo ponpe, yo di m yo pa dakò. Men m pa di yo anyen non, m konn kote m pral pran yo. Rèd rèd mèt la. Koripsyon tande, wè kote koripsyon soti. Men, yo te toujou ap di m fò m al aprann yon bagay, pase m pa ka rete m fini lekòl m pa al aprann anyen. Yo di m nenpòt sa m renmen an y ap peye l pou mwen. Pa gen istwa. Ebyen, yè swa pandan m sou entènèt la la a frè m, m jwenn yon bous detid pou m al nan medsin. Maten an la a m leve byen bonè, m di yo, m bezwen al enskri nan medsin nan la a wi, m bezwen 1000 dola ameriken la m ka fè tout preparasyon yo. Eh eh timoun, rapid vit yo ban m li san grate tèt. Ou wè m pran w la. Sa w di m la a? Depi maten m leve la, yon kote k vann iPhone m ap chèche la. Timoun, si n konn yon kote k vann dènye iPhone nan ekri l nan kòmantè a mwen silvouplè. Gade yon taktik nèg yo anplwaye pou kreye yon mwayen pou n pran kòb bann gang. Medam ki renmen BST yon X yo, m konnen n pa janm mache sal, nou toujou fre. Nou toujou met bagay orijinal. Ebyen, Kingdom Store pote bèl bagay pou nou wi, ti bagay orijinal nèt nèt wi timoun. Nou pap peye yo chè non, bon pri. Yap livre w li lakay ou, kote w ye a. Ebyen gade sa pou n wè, gade. Avèk Kingdom Store, ou pa bezwen deplase pou jwenn rad ou, yap livre w li lakay ou. Ou menm ki Etazini, Kanada, Ayiti, Frans, Giyana, Chili, Brezil. Monte sou Facebook ak Instagram kounya, make Kingdom Store pou n òdè mòdèl rad nou vle a. Pou plis enfòmasyon, ekri nou sou WhatsApp nan plis 90 539 607 91 43. Oubyen nou ka rele nou nan 47 71 69 56 oubyen 39 14 55 46. Kingdom Store, the best store online.